kòman nou ye, kòman nou ye, bonjou, kòman nou ye? Jodi a m kontan rejwenn nou ankò sou chanèl la. E Samuel E. Pran Meditasyon Pwodiksyon an nan ribrik Sante m se richès mwen. Wi, sante m se richès pa m, sante m se richès mwen. Si w pa gen sante zanmi m, kòm m toujou di nou, depi w pa gen sante pa gen anyen w ap ka fè, depi w pa gen sante pa gen anyen w ap ka fè. Jodi a m vin pou yon ti videyo tou kout pou nou konsènan moun ki gen pyè nan ren. Wi, pyè nan ren, paske maladi sa bay anpil pwoblèm wi, lè moun nan gen pyè nan ren. Li bay anpil pwoblèm. M prale byen rapid, kijan w ap ka fè jwenn yon ti solisyon avèk kesyon pyè nan ren sa. E kisa w ap fè pou w jwenn yon solisyon ak pyè nan ren an? E kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon anana avèk yon koka. Coca Cola. E sa w ap bezwen yon anana avèk yon koka. Sa w ap fè, w ap kale anana byen kale, epi w ap fann li 2 moso, 2 mwatye w ap fè anana, 2 mwatye, w ap pran mwatye ladan, w ap blende li avèk yon vè koka. Epi gentan fini, yon bagay tou senp wi. Yon vè anana, yon vè koka blende avèk yon mwatye anana w rache met nan blendè a, epi w blende l ou bwè l epi w fini. Epi lapè ou jwenn solisyon an byen rapid avèk pyè nan ren. Epi lè ou gen pyè nan ren tou, fò w sispann manje vyann wouj, tankou vyann bèf, vyann kabrit, fò w sispann manje bagay sa yo. Pa manje yo menm, prèske, ou pa konprann, fò w fon kanpe sou yo. Ou pa konprann? Epi lòt bagay ankò ou ka fè lè w gen pyè nan ren, ou konprann, w ap bwè 2 kokoye woule e chak maten, ou konprann, chak jou, ou bwè 2 kokoye woule, prèske chak jou, chak jou nèt ou bwè 2 kokoye woule. Sa ap ede w tou avèk kesyon pyè nan ren an. Lòt bagay k ap ede w avèk pyè nan ren an tou, ou ka manje lay, ou konprann? Ou ka manje lay, yon moso lay chak maten. Si ou pa malad nan kè, paske ou konnen lay la fè efè sou kè, si ou malad nan kè fò w pa manje, ou konprann? Fò w pa manje. Lòt bagay ankò ou ka fè, si w gen pyè nan ren, ap ede w tou, bwè ti ji zoranj, ou konprann, chak maten. Bwè yon vè ji zoranj chak maten. Sa ap ede w tou avèk pyè nan ren an. E nou ba w anpil ti bagay k ap ede w ak pyè nan ren an. E lòt bagay ankò ou ka fè tou, si w gen pyè nan ren, m kwè m te di w sa, fò w bwè dlo. Bwè 2 lit dlo, 2 lit dlo chak jou. Tande, fò w bwè dlo, bwè 2 lit dlo chak jou, sa ap ede w tou ak kesyon pyè nan ren. Ankò byen tande sa m di w pou fè yo, w ap bezwen yon anana, yon anana, w ap kale anana byen kale, e w ap kale byen kale, lè fini, w ap fann li 2 moso, w ap pran moso blende avèk yon vè koka kola ou bwè. Ou konprann? Sa ap ede w anpil avèk pyè nan ren an. Èske w tande sa m di w la? E ti bagay tou senp w ap fè yo. Antouka, m pa t vin rete non, men sa m te pote pou ou. Byen fasil w ap ka trete pyè nan ren an. Ou konprann, paske bagay sa yo bay anpil pwoblèm. Bay kesyon pyè nan ren sa. Epi jan m te di w la tou, sispann manje vyann wouj lè w gen pyè nan ren. Vyann bèf, vyann kabrit, vyann wouj yo, ou konnen yo deja, pa manje yo lè w gen pyè nan ren. Lè w fin geri, si w ap kontinye manje yo, pa manje yo twòp. Ok, ti remèd sa m te pot pou ou maten an, jodi a. Konprann? Pa bliye pataje videyo, abòne a chanèl la, kite yon kòmantè. Voye zanmi w, fanmi w al abòne a chanèl la, epi sa ap toujou ka ede nou. Fè sa nou di w fè yo, epi w a bay nou nouvèl nan yon kòmantè kijan w ye. Kijan w jwenn tretman w, ou jwenn remèd la byen fasil pou geri tèt ou avèk kesyon pyè nan ren sa k ap ba w pwoblèm. Al fè remèd yo, epi w a vin ban nou nouvèl nan yon kòmantè. Pa bliye abòne tou, like, kite yon kòmantè, voye fanmi w, zanmi w al abòne a chanèl la. Pase yon bòn joune, ke Bondye beni w.